Bonswa, bonswa. Ti bonswa avèk tout moun ki deja konekte. Tout staff Optimis la ki ap tann nou. Un grand bonsoir avèk tout kliyan enkondisyonèl nou yo ki toujou la e ki toujou vle asire yo ke Optimis prezan ansanm avèk yo malgre tout move moman ke mond lan ap konnen. So, an depi de tou, Optimis Agence de Voyage et Tour Touristique nou toujou la pou ke nou kapab asire ke nou enfòme kliyan nou yo de tout sa k ap pase. So, n ap tann zanmi yo monte. Du coup, nou gentan gen 11 zanmi online, so n ap tann yo tout. Paske se vrèman enpòtan. Nou salye enjenyè Saint-Just, Le Mesguet, ki gentan prezan sou paj lan, jis pou ke l kapab gen tout detay ki nesesè yo. Jodi an, se sur ke n ap pataje anpil enfòmasyon ansanm avèk ou, enfòmasyon ki gen pou wè ansanm avèk kijan aktivite vòl yo ap reprann, e tout dispozisyon ke otorite ayewopòtyè yo gentan pran, e liy avyon yo, tout desizyon ke yo gentan pran yon fason pou ke yo kapab asire ke vwayaj lan, vwayajè yo menm yo reprann, kit se te an Ayiti, kit se te an Repiblik Dominikèn, oudimwens kèlkeswa lòt peyi kote ke w ta vle vwayaje. So, n ap tann zanmi yo monte, du coup, pou ke nou kapab kòmanse bay detay yo ki vrèman, vrèman enpòtan. E lòt bagay, n ap avize w ke apre live lan, so videyo sa l ap disponib sou paj ajans lan, yon fason pou ke ou kapab pataje l ansanm avèk fanmi w, pataje l ansanm avèk zanmi w ki kapab enterese nan sa ki gen pou wè ansanm avèk vwayaj. So, nou konnen ke nan moman anpil moun pè, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske se vre ap gen vwayaj ki ap reprann? Paske jan yo wè bagay lan prale nan mond lan la, c'est sûr et certain ke yo, majorite ladan yo dezespere, majorite ladan yo vin vrèman negatif nan sans sa ke yo p ap kapab vwayaje ankò. Men non, n ap fè w konnen ke, ben, gen anpil desizyon ki pran, E, ben wi, jodi a n ap pataje kèk dat ki vrèman enpòtan ansanm avèk ou, ke aktivite yo ap kòmanse reprann nòmalman. So, pandan se tan, chak zanmi ki jwenn nou, nou salye animatè pa nou, Innocent des Ondes, ki fèk jwenn nou. So, pataje live lan, se vrèman enpòtan pou ke fanmi w, zanmi w kapab gen detay. Se pa sèlman kliyan Optimis. Nou konnen ke nan moman nou gen yon vrèman majorite de kliyan ki bloke, ki ap rete tann ke vwayaj yo reprann. Nou gen de kliyan ki te sipoze vwayaje ansanm avèk nou depi le 17 mars ki bloke. E franchman, kliyan sa yo trè pasyan e yo konprann sitiyasyon an tou. Men gras a Dye, nou gentan gen dat ki pwojte pou ke nou kapab e fè yo vwayaje san okenn pwoblèm. N ap salye chak grenn zanmi ki deja rejwenn nou. Louko The Best, so nou salye w. Roubens Dieudonné, nou salye w anba live lan. Amen Tamasena, nou salye w tou. Rose Michelle Belony, so nou salye w. Nou gentan gen 46 zanmi. Nou sur ke n ap gen plis e n ap tann ke zanmi yo kontinye monte pou ke nou kapab ba w tout detay ki nesesè, tout detay ki gen pou wè ansanm avèk Kijan vòl yo ap reprann e apati de ki dat nou kapab espere ke vòl yo ap reprann vrèman vre. So nou konnen ke Optimis Agence de Voyage et Tour Touristique nou toujou la. Nou konpwomèt nou ansanm avèk chak grenn kliyan pou ke lajan w peye nou an, nou ba w sèvis ke ou peye pou li an. E se sa k fè, nou pa janm kache men kòmsi pou nou voye wòch. Nou toujou fyè pou ke nou monte sou tout rezo sosyo, dès qu'il s'agit de vidéo, dès qu'il s'agit de live, kèlkeswa jan ke l ye, pou ke nou ba w detay lan. So, nou gentan gen 65 zanmi. Nou salye Richcadet Saint-Fort, Jonah Jean Thelus, Marquevens Destina, se youn nan kolaboratè nou ke nou genyen ki bloke Guyane Anglaise depi nan mwa mas. Jis pa yon eksperyans ke nou t ap fè, nou te bezwen jwenn plis fasilite pou ke nou te fè kliyan yo vwayaje, sitou kliyan ki bezwen antre la Guyane yo. E swit ansanm avèk yon vwayaj ke nou te òganize, je crois, 13 mas, epi disi 20 mas ou 21 mas, je crois, yo deklare eta durjans e ke moun pa ka vwayaje. So, depi lò, Mark Evans Destinas, li tou bloke du kote de la Guyane. E jiska prezan, Se youn nan kolaboratè ke nou gen ki trè pasyan, k ap tann chak grenn kliyan, sitou k ap gen pou vwayaje ansanm avèk nou, swa nan fen mwad jwen an, oudimwens nan antre mwad jiyè an. So, n ap salye Joseph Jean Marie, Ketou Dor Jérisma. So, nou p ap pran anpil tan, paske nou genyen yon lòt rankont ki vrèman enpòtan pou jounen an. N ap pataje detay ki vrèman enpòtan ansanm avèk ou. Felizer Rosna, so nou salye w, ansyen kliyan Optimis. So, detay yo vrèman anpil, guys. E m sure ke anpil nan nou, 88 konekte, se sure ke n ap tann detay sa yo. So, Deborah Beloni, salye w. Pa bliye, pataje live lan, se sure ke enfòmasyon sa l ap itil yon zanmi w. Pa sèlman yon kliyan Optimis oubyen yon moun sèlman ki konte vwayaje ansanm avèk Optimis, men ou menm tou ki gen fanmi petèt ki ka anvi wè l depi byen lontan, men ann di depi 3 mwa peyi an bloke, mond lan bloke. So, se le moman pou ke ou gen anpil enfòmasyon ki ap fè w byen e ke w ap kapab pataje ansanm avèk yo. Definitivman. All right. So, Evenson George, nou salye w du côté de la Dominique. Kliyan pa nou toutan. So, n ap fè tout kliyan yo konnen ke Optimis Agence de Voyage et Tour Touristique, nou se sèl ajans ki sou tout rezo sosyo. E youn nan responsab li yo, kit responsab lan te an Ayiti, kit responsab lan te Brezil, kit responsab lan te Chili, an Repiblik Dominikèn, nou pa janm pè pou ke nou afiche nou piblikman, paske sa ke n ap fè an, nou fè l yon fason pou ke nou fè chak grenn kliyan plezi. Lè ke yon kliyan ou peye nou yon vwayaj, oubyen yon sèvis kèlkonk, toutotan nou poko ba ou sèvis lan, lajan w la. Nou pa fè anyen ansanm avèk li. E imedyatman nou fin ba w sèvis lan, nou vle asire n ke w satisfè. Luc Noah Jean Louis ki fèk rejwenn nou anba live lan, so nou salye l d'une façon très spéciale. Charleston Polycarp, on te salue aussi. On a Samuel Thelus. So guys, ann ale dirèkteman nan sa ki gen pou wè ansanm avèk vòl ki ta sipoze reprann e nan peyi Dayiti. Paske nou konnen ke anpil nan nou vrèman enterese alò. Nou konnen ke gen vòl nan peyi Dayiti avèk vòl nan Repiblik Dominikèn ki vrèman enterese kliyan Optimis yo. So, nan moman la dirèkteman, an Ayiti, poko genyen yon dat ke yo siyen definitivman pou yo di ap gen tèl vòl, ap gen vòl tèl dat, tèl dat. Jiskaprezan, tout vòl ke y ap fè yo, jiskaprezan, tout vòl ke y ap fè yo, se de fason imanitè, se vòl imanitè sèlman ke yo ye. Sa vle di, moun ki bezwen rapatriye yo nan peyi, swa ke yo gen yon rezidans, oudimwens se citizen peyi an ke yo ye. Men, nou genyen yon rankont nòmalman ki te fèt nan dat ki te 19 me an. Ya, nan dat ki te 19 me an, nou te gen Louis Gonzague Edner, nou te gen Myriam Jean, ki se minis touris an Ayiti. Yo te chita pou ke yo te kapab diskite anpil pwen ki te vrèman enpòtan pou yo wè ki posiblite ki genyen pou ke yo kapab ouvè airport lan, ann di nan kòmansman mwa jwen an. Espesyalman yo te pale sou kèk pwen tankou pou ke yo etabli yon orè kote ke liy avyon yo pa pral gen twòp moun k ap reyini nan airport lan. Ann di pa egzanp, ann Ayiti ta gen United Airlines oubyen American Airlines, Copa Airlines, JetBlue, Spirit k ap vole. So, nan rankont ke yo fè an, yo etabli yon lè kote ke Spirit ap gon lè ki kote ke lè l ap fonksyone ki pa pral koenside ansanm avèk American, American nan lè ke l ap fonksyone an ki pa pral gen pou wè ansanm avèk JetBlue e ki pa pral gen pou wè non plis ansanm avèk Copa Airlines. Yon fason pou ke yo kapab evite genyen rasanbleman moun. E yo te diskite tou sou mezi ke y ap pran pou ke yo kapab kenbe sa ke yo rele distans sosyal la. Nou konnen ke se toujou 1 mèt 50, chak moun sipoze respekte. E sesi, imedyatman vòl yo kòmanse reprann, 1 mèt 50 lan, l ap repete, l ap respekte, sorry, paske otorite yo deja pran de mezi pou sa. E yo te pale tou sou pwosedi ke yo pral itilize pou ke yo kapab rekipere bagaj yo. Kote ke yo pral itilize de metòd pou ke yo kapab dezenfekte bagaj yo avan menm ke yo rive nan men w. E yo te pale tou ki jan ke y ap eseye jere, ann di, moun k ap monte desann anndan airport lan e ensi ke deyò airport lan. N ap raple w ke du moment où tout aktivite ap reprann, tout kliyan oubyen tout moun ki vle vwayaje, y ap gen obligasyon pou ke yo pote mask. Gen anpil posiblite ki ap pale pou ke chak kliyan ta gentan fè yon, ann di yon tès kont kowonaviris. Men jiska prezan, ann di OMS, Organisation Mondiale de la Santé, li poko apwouve l paske yo santi ke l ap yon jan vrèman konplike pou chak kliyan ta gentan fè l. Dayè, nou konnen ke yon tès kowonaviris se youn nan tès ki vrèman di nan moman ke w ap gen pou ke w fè l. Martelly Popo Mix, nou salye w depi le Mexique. So, otorite sa yo tou, yo prevwa ke vòl an Ayiti ta sipoze reprann apati le 16 jwen. Yo prevwa. Se pa yon dat ki ankò konfime, guys. Mwen sèlman ap di l jan ke yo menm yo mete l sou paj yo an disponib. Yo prevwa ke tout vòl ki ta sipoze kòmanse refèt yo, y ap kòmanse refèt apati 16 jwen an Ayiti. Sesi, w ap wè majorite liy avyon ki ap fè vòl regilye, ki pa gen pou wè ansanm avèk vòl imanitè, kit se te American Airlines, JetBlue, Spirit, w ap wè ke se apati de dat sa a ke yo ba w posiblite pou ke ou gen vòl komèsyal yo. Nan moman an, si toutfwa ke w gen yon vòl petèt ki gen dwa avan 16 jwen an, c'est sûr ke se yon vòl an rapatriman ke l ap ye, sa vle di sèlman pou moun ki genyen, ki citizen Etazini oudimwens ki se sitwayen ameriken ki te rive bloke an Ayiti. Dany Pedro, so nou salye w anba live la. E sesi, nan optik sa tou, gen Copa Airline li menm, ki se youn nan liy avyon ki vrèman enterese nou, paske nou konnen majorite moun ki anba paj la, yo pa bezwen konnen ki lè avyon plis ap vole Lèzetazini, oudimwens pou ale an Frans, men yo bezwen konnen reyèlman ki lè vòl Optimis yo ap kòmanse reprann. Pa egzanp, nou gen Christoma Joseph ki di nou e pou Suriname? Ben wi. So, Copa Airline li menm ki se youn nan liy avyon ki vrèman enterese nou, paske se youn nan liy avyon ke nou vrèman itilize, li planifye pou ke aktivite l reprann 26 jwen k ap vini la. E si toutfwa w ta monte sou paj Copa, w ap wè klèman ke l afiche 26 jwen tout aktivite l ap reprann. Hilaire, nou salye w frè. W ap wè ke si w ta monte tou sou paj Copa, ou ta bezwen achte yon vòl ki ta dwe gen disponiblite pou Ayiti, w ap wè ke yo mete disponiblite apati 3 jiyè. So, definitivman, Copa Airline gen biyè, gen vòl ki disponib apati 23 jiyè pou kèlkeswa moun ki ta swete ale nan 40 peyi sa yo. Nan 40 peyi ki gen pou wè nan Amerik la. Nan peyi sa yo gen le Mexique, on a le Brésil, nou gen Costa Rica, ok, nou gen Panama, nou genyen Guyane, nou konnen anpil moun enterese, nou konnen majorite kliyan Optimis yo enterese avèk Guyane. Suriname, Trinidad and Tobago, nan dat sa a, Brezil, ki se Sao Paulo egzakteman, wi, n ap jwenn vòl sa yo kòmanse disponib apati 3 jiyè. E sesi, pou le moman, Optimis genyen tout kliyan l yo ki te sipoze vwayaje depi nan fen mas la, oudimwens antre avril, tout kliyan sa yo deja pwograme pou ke yo vwayaje ansanm avèk nou le 3 jiyè. Sa vle di, on kliyan kèlkonk ki pa t gentan pase retire biyè l nan biwo Optimis semèn pase an, n ap konseye l apati de demen si Dye ve l ka pase retire biyè l nan biwo an e sè si ke l ap wè dat ki konfime pou li an se 3 jiyè. So, definitivman, Copa gen pou l fè 2 vòl pa semèn imedyatman l kòmanse reprann aktivite an Ayiti. Ann di apati le 3, w ap wè ke l gen vòl le 6, w ap wè ke l gen vòl le 10. Copa ap gen vòl chak lendi e l ap gen vòl chak vandredi. Copa te gen yon orè ki se te a 1 è 30 ke yo te konn fè vòl lan, men swit ansanm avèk rankont e akò ke yo jwenn ansanm avèk ministè touris e responsab ayewopòtyè yo, so yo vin fè vòl lan kounya la a 3 zè 30, sa vle di vòl ki te konn deplase a 1 è 30 lan, yo mete l pou 3 zè 30. Se jis pou evite ke anpil moun pa rankontre nan moman ke y ap gen pou yo fè check-in tou sa. So, mentnan, anpil moun kapab ap poze tèt yo kesyon, èske vrèman vre vòl sa yo se vòl ki ap respekte? Ben wi, jiska prezan, Copa konfime li, e si pou yon rezon oubyen yon lòt vòl yo pa ta konfime, oubyen yo pa ta, dat sa a pa ta respekte nan dat 23 jiyè an, kisa k ap pase? Kliyan an ap sèlman genyen pou ke l chwazi yon lòt dat ke Copa Airline ap gen pou l ba li, li p ap gen pou l peye penalite. Menm jan tout kliyan ki te gentan peye pou ke yo vwayaje ansanm avèk Optimis Agence de Voyage et Tours Touristiques depi nan kòmansman mas lan, kliyan sa yo ka di klèman, Okenn nan otorite Optimis yo pa mande pou ke yo peye ni penalite, ni peye okenn lòt kòb adisyonèl, sinon ke y ap tou senpleman genyen pou ke yo tann nouvèl dat ke Copa Airline fasilite nou an. L'innocent des ondes, nou salye w. Nou gen DG Schneider ki fèk rejwenn live la, ki se reprezantan nou depi Kap Ayisyen. Nou salye w tou. So, definitivman guys, vòl yo, yo konfime. Yo konfime sou platfòm Copa 3 jiyè pou tout moun kapab kòmanse achte. Kit se te kliyan ki prale Suriname, jan ke nou di an, kit se te kliyan ki prale Guyane, kit ou prale Guyane fransèz, kit ou prale Guyane anglèz, kit ou prale Brezil, kit ou prale Chili, kit ou prale Argentine, nan dat sa a, vòl yo deja konfime. So, nan sa ki gen pou wè ansanm avèk Repiblik Dominikèn, ki se.